Manman pitit mare vant, ou menm k ap koute m la, k ap gade m, pran ti chèz ba w, nou pral ba w enfòmasyon piske genyen gwo operasyon, operasyon la ke yo rele Twin Shield ki li menm mete sou pye la pa direktè USCIS la, kote ke y ap mennen envestigasyon sou yon seri de ka de fwod ki anrejistre nan kesyon imigrasyon. M pral ba w tout detay, ou pa bezwen enkyete w. E la a gentan genyen 275 moun ke yo mete lapat sou yo ki ta sispèk de moun k ap fè fwod nan kesyon imigrasyon. Antouka, anvan n ale kite m salye tout zanmi kominote pozitiv nou yo. La a m pa kontan avèk nou ditou piske nou gon dizon pou ke nou envite zanmi, fanmi e kòlèg de travay pou yo abòne avèk chanèl Tele Espiral la. M pa wè nou fè sa. Alò, nou tèlman dekouraje m, kounye a la, m on ti jan lage pye m. E m te vle lage pye m. Epi, gen yon zanmi k rele m, li di m, Jèn di m pa konprann. Donk, kot jan nou fè w konfyans sa a, ou konprann? Ki jan w fè ou lage nou, pa ba nou enfòmasyon? Ou konnen, menm si nou tande enfòmasyon yon lòt kote, nou gade l yon lòt kote, sou yon lòt chanèl, fò n vin la pou n vin bay konfimasyon an, pou n konfime ke se bon enfòmasyon ke l ye. Men, franchman, kite m di nou ke m pa wè sa vrèman. Donk fò n moutre m plis prezans, fò n moutre m plis e like, plis views, plis tout bagay. Sa vle di ke si nou pa moutre m sa, sa pa moutre m ke nou ta nou bezwen konnen bagay yo vrèman. Donk rechèch ke m ap fè a, se pou nou ke m ap fè l. Donk pa bliye, donk mwen gen yon anonsman pou m fè a nou menm, men pou m fè l, fòk omwen mezanmi nou mete m, jiska prezan nou poko ka a 10,000 abòne. Donk fòk omwen nou ka mete m on 40,000, on 50,000. Jisteman pou ke nou kapab konnen kisa ke m gen entansyon pou m ofri nou, pou m pote pou nou menm, pou nou fè ansanm, paske ansanm, ansanm, ebyen, patat fè chay. Ok? Antouka, medam, mesye, donk nou konnen epizòd sa a, se yon epizòd ki li menm patwone tou pa 360 Physical Medicine. Se yon kawopraktè ki li menm ap ba w swen kawopraktik si w ta tonbe nan kay, ou tonbe nan travay, ou ta fè aksidan machin, ou gen zo ki deplase, bagay sa yo. Ale nan 360 Physical Medicine, yo nan 3 adrès, yo nan Orlando, yo nan Kissimmee, yo nan Haines City, kote ke ou kapab kontakte yo, depandamman de ki kote ke w ye nan zòn Orlando a. N ap pran yon ti poz, n ap tounen toutswit pou devlopman enfòmasyon yo. Ou fè aksidan, ou kouche ou chita w pa bon, ou gen doulè nan tout kò w, ebyen, pa pèdi tan, vizite kounye a 360 Physical Medicine. Se yon klinik kawopraktè ki la pou kaba tout doulè. Doulè nan kou, nan do, nan ren, nan jenou ak nan pye, chache wè doktè Mohamed nan 360 Physical Medicine, kawopraktè pa w la, epi sa w tande a, tout doulè al bwachat. Ou pa pale anglè, pa gen pwoblèm! Nan 360 Physical Medicine, nou gen moun ki pale kreyòl. Pou sèvi w pi byen toujou, 360.